Medam e mesye la fami, kouman nou ye? Eske n sonje Ti Rasta? Wi, Ti Rasta. Sitwayen sa a, jenn gason sa a, ke Don Kato, Nenel Cassy, avèk yon seri de lòt senatè ki te nan opozisyon ak Jovenel Moïse, te mennen, akonpanye de anpil lòt jenn gason, al kraze Sena Repiblik la. Èske nou sonje l? Nou wè foto a, misye te di ke se li menm ki prezidan Sena, bagay sa yo. Ebyen, nan moman n ap pale la a, misye twouve l nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, e tout nèg sa yo, Don Kato, Youri Latortue, Nenel Cassy, elatriye, ki te konn itilize l nan zafè politik, ebyen, tout nèt abandone l. Se sèl manman l nan moman n ap pale la a k ap mache kriye nan tout lari, nan mikwo jounalis pou mande moun ede l paske pitit li nan pwoblèm. M twouve li enpòtan pou m fè n tande vwa manman an ki ap pale nan mikwo zanmi nou Soufran, hein. M envite n, m pral fè n tande manman an, sa li sipoze sèvi anpil jèn gason nan peyi Dayiti leson, pa kite nèg itilize nou mal paske nèg yo se afè pa yo y ap regle, y ap itilize nou tankou prezèvatif epi yn fwa ke yo fin avèk nou, yo jete nou nan poubèl pou chen kapab manje nou. Rete konekte medam e mesye nou pral pale. Nan videyo sa nou pral pale egalman politik puiske nou konnen l aprè demisyon Daniel Foot la, ebyen administrasyon Biden nan voye 2 reprezantan yo la nan peyi Dayiti, pami yo anbasadè Briand. Medam e mesye nèg yo gitan debake nan peyi Dayiti la, rankont koumanse ap fèt e anbasadè Briand sou Twitter di li te apresye opòtinite ke l genyen pou l te rankontre yon seri de moun nan sosyete sivil la jodi a. Pwobableman li te rankontre avèk Ariel Henry tou. Demen si Dye ve, y ap kite peyi a, men byen avan yo kite peyi a, y ap bay yon konferans de près medam e mesye, kisa k pral soti? Nou konnen nèg nan peyi Dayiti se nèg ki pè etranje anpil, anpil, anpil. M pa konnen. Rete konekte n ap vin avèk detay kòmantè pou nou tou talè. Epi nou pral pale de pwoblèm ayisyen yo, medam e mesye, nan moman n ap pale la, bagay yo konplike anpil, anpil, anpil. Si w te panse se Etazini sèlman ki gen pwoblèm avèk ayisyen, nan moman n ap pale la, bagay la li pi grav ke sa n ta kapab imajine. Maten an, gen otorite yo nan peyi Panama ki fè konnen ke soti janvye pou rive jodi a la a, gen anviwon 85 mil migran ki pase nan peyi yo a e direksyon an se Etazini. E pami 85 mil migran sa yo, pifò ladan yo se Ayisyen. Otorite yo nan peyi Panama di Ameriken yo ke sa yo wè la a, sa yo sot pase la a, nan zòn Texas, sa poko janm anyen paske yo estime gen anviwon 60 mil migran ki sou wout la la a direksyon Etazini. E pami 60 mil sa yo, pifò ladan yo, medam e mesye, se Ayisyen. Otorite nan peyi Panama fè konnen pifò nan 60 mil anviwon ki rete la, ki sou wout la, k ap franchi pou Etazini, se Ayisyen ke yo ye. Rete konekte, n ap vin avèk detay pou ou yon ti moman, piske bagay yo, yo pral pi konplike nan jou k pral vin la yo, pou moun ki panse ke yo kapab soti Brezil pou antre Ozetazini, jan ke y ap fè l la. Epi, nan peyi Kiba, enben, otorite yo sove yon kantite de Ayisyen k t ap tante ki t ap tante rive Miami sou yon ti bato. Bato a gen pàn, epi sa w tande a, si se pa otorite yo nan peyi Kiba, moun sa yo t ap mouri sou lanmè a. Malgre tout bagay, malgre tout bagay, Ayisyen kontinye ap riske vi yo pou yo kapab ale Ozetazini Damerik. Sa k fè m pral moutre nou videyo sa a ke n ap gad la, m pral fè n tande sa k ap di ladan l, sa se ann Ayiti. Se de moun k ap prepare yo pou yo pran yon ti bato pou pran direksyon Etazini. Mwen defwa m ap poze tèt mwen kesyon, mon Dye, kisa k ap pase konsa? Rete konekte medam e mesye. Epi nan videyo sa a, nou pral fè w tande konsil ayisyen an nan Santiago ki pale. Nòmalman, m te sipoze rele l dirèkteman pou m te poze l de kesyon konsènan dosye ayisyen, etidyan ayisyen yo nan Santiago ki gen pwoblèm avèk kesyon viza sa a. Maten an, nou te pale avèk yon etidyan, nou wè gen gwo akizasyon sou do konsila a oubyen responsab yo nan konsila a. M te sipoze pale avèk konsil jeneral la, men lè m vin dekouvri ke li te fenk pibliye yon videyo kote l eksplike sa k pase yè a, m di tèt mwen, bon, se pa lapèn, m ap sèlman fè n tande videyo ke l poste a. Mèsi anpil nou menm ki apresye travay la. Nou wè l Unison nou se enfòmasyon ke n bay. Nou pa vin ba w rèv la. Se bon jan enfòmasyon ke n ap ba w, sa k fè ou fè n konfyans. Ou kapab kontinye fè n konfyans. Nou menm se bon jan enfòmasyon ke n ap ba w, nou p ap vin vann ou rèv, vin di w vye bagay, vin ap chante la, bagay ki pa gen anyen pou wè avèk metye jounalis la. Se jounalis nou ye, n ap fè yon travay jounalistik jan l dwe fè, nou gon estanda ke nou kenbe. Si w apresye nou, abòne w epi kontinye ban n love la, kontinye pataje videyo nou yo. N ap kòmanse avèk manman Ti Rasta. Aprè nèg yo fin itilize Ti Rasta, yo lage l. Aktyèlman la a, misye sanble nan prizon an Repiblik Dominikèn, yo genlè arete misye, piske depi avanyè foto misye ap sikile, yo ta arete misye, etsetera. Enben, manman misye nan gwo pwoblèm, malerèz la ap mache nan lari avèk 2 foto jenòm nan. L ap pale nan mikwo jounalis, l ap mande pou yo ede l, ede l, ede l, paske pitit li, l depanse pou li, etsetera, etsetera. Ak pase yo fin itilize sitwayen an, epi yo fè l kado yon viza dominiken, yo ba l 300 dola la a, pou al met yon viza dominiken sou paspò li pou l al Sendomeng. Epi, yon fwa ke l ale, yo debarase yo de misye, epi yo pa janm tande nouvèl li. Ou konprann? Yo abandone l jiskaske sa k rive a rive, pa gen pyès enfòmasyon seryez ou kapab jwenn konsènan sa k ap pase avèk Ti Rasta. Ann tande manman an ki t ap pale nan mikwo zanmi nou e kolaboratè nou Soufran King Passion Info Plus. Eksplike nou kisa. Mwen gen pou, depi mwen gen Ti Rasta, li pati depi fevriye. Mwen menm pa janm tande nouvèl li. Pandan m pa janm tande nouvèl li, men lide m sou li, se frè l ki toujou ban mwen nouvèl li. Lè m ap chèche fè pran kontak li, lè m al gade sou telefòn mwen, m al gade sou telefòn mwen, lè m gade, mwen wè Ti Rasta minote nan Santiago, nan Sendomeng. Mwen gen kèk jou, kèlke semèn m pa pale avè l. Sa k fè kèk jou nou pa janm pale, men nouvèl m vin pran sou Ti Rasta se minote y arete l, men yo pa janm di poukisa y arete Ti Rasta. M ap voye yon mesaj anba tout Youri Latortue, Don Gato, tout lòt zanmi l yo, kòkòday li yo, zanmi l ki t avèk li yo, m ap mande liberasyon Dave, m ap mande liberasyon Ti Rasta, se mwen menm ki manman Ti Rasta. M ap chache kontak liberasyon Ti Rasta. Sa fè mal, m pa manje, mwen pa bwè, mwen pa janm dòmi, e kote l ye a, m pa ka jwenn menm yon gode dlo pou m pote ba li. M ta renmen pou gwo toryan yo voye yon mesay rapid o presto ban mwen, mwen menm pou m konn sa m ap fè, pou l ka konnen ki kote pou yo jwenn mwen, si se Channmas la, si se lakay mwen, oubyen si se Kafou Fèy, pou yo voye yon mesay ban mwen, pou yo voye yon sòt de soulajman ban mwen, pou m ka konnen kisa pou m fè de manman Ti Rasta, paske sa fè m mal anpil. Rasta eleman ki te rantre anndan palman. Li te rantre anndan palman, li te di, li te bay tèt li, se li menm ki chanm sena. Mesye paske se yon timoun li ye, li pa t konprann sa k fèt la. Yo te dèyè l pou yo tiye l. Mwen menm m te depanse kòb mwen, m fè l vwayaje. M depanse 42 mil dola pou m fè Ti Rasta pati. M pa t jwenn ni l ale Santiago nan Sendomeng, m pa t jwenn yon manman, yon zanmi, yon kòkòday. Se mwen menm kòm malerèz ki te fè efò. M depanse 42 mil dola pou m voye Ti Rasta paske yo te dèyè l pou yo tiye l. Yo te vin dèyè m lakay mwen pou yo tiye m. M pa t vle yo tiye l, m kite zòn nan, m pa t vle yo tiye Ti Rasta, m depanse l, m retire l. Ah! Mwen pale de yon frè l, yon ti frè l ki rele Koukout. Koukout la, m konn pran nimewo telefòn nan men l, Koukout di m li pa konn anyen de tele, li pa konn, li pa rele l menm. Lè yo vin voye mesaj la ba li, se minote. Sa, m voye Ti Rasta vwayaje depi fevriye. Fevriye k pral, m voye l pati 13 fevriye, 13 fevriye k pral vini an pral fè 2 zan. depi l pati. Men tout avèk moun zanmi l yo l t ap mache a, m poko janm, yo pa janm vin lakay mwen, yo pa janm vin di m kòman m fè, kote Ti Rasta, ki, m pa janm wè l, kisa k regle. Anyen pa janm regle, se mwen menm kòm manman ki regle tout bagay. Mwen mande yon èd pou Ti Rasta. M mande liberasyon pou Ti Rasta. Epi mwen mande yon ale mye pou Ti Rasta. M mande yon azil politik pou Ti Rasta. Wi, wi, sou Facebook. Nou pa konn kiyès anojou m ap pale avè w la. Senpleman nou wè l sou Facebook. Non, telefòn mwen pa dichaj, li pa gen bagay sou li, li pa gen kat. Se foto Ti Rasta pitit mwen. Wi, mande azil politik pou Ti Rasta paske Ayiti p ap bon pou li. Paske depi l vin Ayiti, y ap tiye l. Wi. Non, m pa pale avè l paske li fèmen yon kote, l nan prizon. M pa ka pale avèk li. Non, nou pa konn poukisa la, m pa konn poukisa l arete l. Mwen rele Zoulette Alexis, vrèman non Ti Rasta li rele Dave Schneider Alexis. Mwen gen yon sèl. Sèl li menm. Ok, sa va. Medam e mesye, nou t ap tande manman Ti Rasta ki t ap pale. Èske n tande sa l di la? Fin itilize sitwayen an, epi se fini. Konprann? Se fini. Jodi a l nan pwoblèm, yo pa ka, konprann? Li nan pwoblèm, li pa tande lòt nèg yo. Don Kato abandone sitwayen. E la ou wè, se sa y ap di w. Ou wè manman, manman. Tout sa w ap fè, a la dènyè minit, se manman w sèlman k ap ret avèk ou. Si w gon bon madanm tou, hein, si w gon bon madanm tou, medam m p ap bliye nou, si w gon bon madanm tou, madanm ou ap rete bò kote w. Men afè kite politisyen ap sèvi avè w, ap voye w fè tenten, bagay sa yo. E sa k fè, wè nèg sa yo m deteste yo. M refize konprann kòman yon Ayisyen menn gen eleksyon epi yon sèten Don Kato parèt la al poze kandidati l pou l vin senatè epi yon Ayisyen parèt la al kwaze yon bilten li vote Don Kato. Mwen m refize konprann sa. Se vrè ke se la demokrasi nou kapab chwazi moun ke nou vle. Men mezanmi mon Dieu chwazi moun pou n mete nan tèt peyi sa paske chwa nou yo se yo ki pral detèmine kouman n pral viv aprè. Menm jan tou m refize konprann kòman yon eleksyon ap fèt epi yon sèten Michel Martelly poze kandidati l pou l vin prezidan epi yon ayisyen parèt sou yon bilten l kwaze. M refize konprann sa. Dèfwa w ap di tèt ou ben ayisyen an a kisa l panse? A kisa l panse? Dezole lèzami nou konnen mwen se konsa m ye sa map sa m panse a m di l m di l m pa nan kesyon fanatik je n'ai aucun problème avec Don Kato aucun problème Don Kato pa ka bon politisyen pandan y ap pale de ti rasta la m sonje epizòd sa nan sena e tout bagay sa yo e tout briganday sa yo ki pase nan sena nan paleman sa ki mete n kote n ye la Se yo menm. Se yo menm, medam e mesye. Brèf. Aprezan, avan n tonbe nan politik la, ann gade, medam e mesye, kouman Ayisyen ap kite peyi a. Moun sa yo, se ann Ayiti yo ye la. Yo pral pran kanntè pou yo lage yo. Alòske, Ozetazini Damerik, bagay la konplike pou yon seri de Ayisyen. Y ap pimpe yo retounen chak jou. Maten an la, se 7 avyon ki debake nan peyi Dayiti, plen moun ladan yo. Ou konprann? Epi yo menm, yo kontinye ap riske vi yo, ap lage cha. Ann gad videyo sa, ann tande sitwayen sa k ap pale. Men nan kisa nèg yo lage peyi a, son kanntè kap fèt la aktyèlman la. Humm. Pataje live la pou mwen. Son kanntè kap chaje la kounya la. Men nan kisa nèg politisyen yo lage peyi Dayiti tande. Depi nan lakou zetwa la. Men ni frèm, m oblije ale m bay Andre Michel a Dimitri vòb boulos peyi yo papa pou yo pa touyem. M lagem nan kanntè a papa. Men ni! Men kisa nèg yo lage peyi a mezanmi! Oh ti jèn! N ale, n ale, n ale! Ey kot valiz ou? M gen 4 men 4 men la wi menn. N ale, n ap bay nèg yo peyi yo! N ap bay nèg yo peyi a monchè, n ale, n ale kanntè l ye toutou! Mezanmi pataje live la pou nou wè, pou politisyen yo wè nan kisa lage jèn yo menn. Yo lage avni yo, gaspiye avni jèn nan menn. André Michel, Don Kato, Youri Latortue, nou kraze peyi a mesye, men ni. Oubyen m ameriken, oubyen m reken. Fout nou peyi nou, bann ansasen. Bann vòlè. Hein? Ah, tout nèt, wi, m ap voye ale. Men. Poukisa e koralen a motè yo mete menn? E kote, men batiman deyò a la, koralen a motè. Mezanmi, men kisa, men nan kisa politisyen yo lage peyi a, mezanmi. Kanntè l ye tonton, m ale tonton, m ale. Ah, ou pa vin, ou pa fout pral nan kanntè. Ou pa fout vin nan kanntè, menm w ap vin fout desann sou mach la. Ou pa menm pral nan kanntè a, menm w ap vin moute la. Men ni, pataje live la, pataje l. Sou kanntè k ap chaje la, depi lakou zetwa, an dirèk. E nan kisa nèg yo la, politisyen yo lage peyi a, tande. André Michel, Dimitri Vob. Men nan kisa nèg yo lage peyi a, mesye. Men nan kisa nèg yo lage peyi a. Zetwa l ye. On kanntè lage pasi a, mesye. Men nan pale André Michel, m ba nou peyi nou, bann ansasen, bann krazèd peyi, oubyen m ameriken, oubyen m reken. Anmwey! Nèg yo kraze peyi a mesye jèn. A gade yon bèl timoun ki pral mouri mesye ti cheri vye mwen. Maxo! Kanntè l ye tonton! Mwen ap bwè kleren ou poko banm mwen pral mouri tèt klè non. Mesye lage kò ale l fin chaje. Sa Emmanuel mesye. Men ni. Men ni wi kanntè ap chaje la wi. Depi zetwa la gonav. Bay Don Kato peyi a. Don Kato touye prezidan. Andre Michel ansasen touye prezidan. Premye minis nan touye prezidan. M pap ret nan peyi sa. M ale. Ya touye m tou. Men moun ki mande w konprime achte la. Depi atè l gen doulè. Ade a mouri. Nèg yo touye nèg yo touye prezidan men nan kisa lage jenès. Medam e mesye nou tap gad videyo sa. Bon, èske èske yon videyo konsa ou ka fè kòmantè? Èske ou ka ou ka fè yon kòmantè? Bon, si w bò kote sitwayen sa k ap pale a, èske ou ka ba l yon konsèy? Bon, jan w wè l ap pale la, li gitan li gitan wè l ameriken, li gitan wè l se rezidan ameriken, li gitan wè l Etazini, ou konprann? Hein? Bon, èske ou ka bay moun sa yon konsèy? Pwobableman li pa rive. Pwobableman li nan li nan ekip sa a, wi, ke kiben yo arete la nan zòn lòt bò a la. Paske gon gon ti bato ki abandone, yo ta pral mouri epi se otorite kibèn yo ki ki sove lavi yo e otorite kibèn yo anonse ke yo pral pimpe yo retounen nan Ayiti, e an Ayiti. Hein? Èske ooh nou gen pwoblèm men mwa sa yo nou pran kou. Nou pran kou lèzami, nou pran kou nan entènasyonal la. Nou pran kou, imaj nou sal. Humm. Ameriken yo menm, yo kontinye ap depòte Ayisyen. Jodi a la, se 7 avyon ki rive nan peyi Dayiti. Plen moun. Se nan kontèks sa a, genyen 2 ofisyèl ameriken ki debake la a nan peyi Dayiti, vin wè kouman yo kapab chita avèk krazèd peyi yo nan peyi Dayiti pou wè kouman yo kapab soti avèk yon rezilta, konprann, e pou n ka fini avèk kriz sa a. Yo pibliye foto wi. Anbasadè Briand pibliye foto. Men gade yo. Yo chita la, ou konprann. Sispèk, sispèk. Y ap diskite, y ap pale. Nan tèt yo la, y ap pale peyi. Anbasadè Briand ki pale, li fè konnen li apresye opòtinite ke l te genyen pou l te rankontre, pou l te koute, pou l te tande reprezantan sosyete sivil la nan peyi Dayiti ki gen ladan l gwoup Montana pou konprann pi byen dezi yo pou lavni peyi Dayiti. Li fè konnen l sipòte solisyon ki enkli tout moun ke Ayisyen yo ap pote nan defi peyi a. Hum! E sa l di wi sou Twitter. Li te kontan tande yon reprezantan sosyete sivil. Tande! Èske n tande? Tande! Ki sa k pral soti? Li rankontre Ariel Henry, li rankontre nèg André Michel yo. Ki sa k pral soti? Je sais pas. Je ne sais pas. N ap tann, paske demen yo anonse y ap bay yon konferans de près avan yo kite peyi Dayiti pou yo retounen lakay yo. Hum. Antretan, fòk nou di w, medam e mesye, Ariel Henry ap prepare l pou ke li kapab enstale manb CSPJ yo nan pòs yo. Nou sonje, m gen lontan m t ap pale de bagay sa. Jovenel Moïse potko prèt pou mouri. Ok? Yo potko prèt pou asasine prezidan Jovenel Moïse jan yo asasine l la. Nou sonje? Nèg nan peyi Dayiti te mande anraje. Alòske prezidan kou de kasasyon an te mouri. Alòske manda manm CSPJ yo te rive nan bout. Ok? Jovenel Moïse te gen volonte pou l te enstale lòt manm yo. Men, nèg ki rele tèt yo entèlektyèl nan peyi a, yo te mande anraje, yo te kase met nan men Jovenel Moïse, yo fè konnen Jovenel Moïse pa prezidan, misye pa gen pyès kalite, se ilegal, se enkonstitisyonèl pou ke Jovenel Moïse ta enstale manm yo, manm CSPJ yo. Epi yo di w se li ki kraze CSPJ. Men, yo pa rann yo kont se yo menm menm ki kraze CSPJ a nan fè politik. Ben jodi a, menm yo menm ki t ap di Jovenel Moïse pa ka enstale, yo pa dakò pou Jovenel Moïse enstale yo a, enstale manm CSPJ a, se menm yo menm nan la a ki ap fè chyen, ki ap fè chyen dèyè Ariel Henry pou Ariel Henry enstale yo. Enstale manm CSPJ yo. E Ariel Henry pibliye yon, e adrese l avèk yo la, l anonse demen si Dye ve, l ap enstale manm CSPJ yo. Donk Jovenel Moïse pa t kapab, Jovenel Moïse ke pèp te eli a, pèp te vote a, l pa t kapab. Li pa t kapab. Epi Ariel Henry, ki premye minis nan kondisyon sa a, enben yo fè chen nan pye l, li anonse demen la l pral. Mwen m pa gen pwoblèm aske Ariel Henry al enstale manm yo. Paske lajistis se yon sèvis piblik. Lajistis pa ka bloke. Si lajistis pa egziste nan peyi a, si gen yon seri de enstitisyon ki ta sipoze la yo pa la, enben nou tou pa gen lajistis. Nou, afè jistis la, nou tou pa ka pale de li. E donk, piske nou pa ka pale de li, gen yon seri de moun ki nan penitansye nasyonal ki pa janm jije, enben nou mèt annik ale la nan penitansye nasyonal, ouvè pòtay epi di tout moun al lakay nou paske peyi sa pa gen jistis. La, m ap fè referans ak kou de kasasyon, pa egzanp. Pa gen jistis san kou de kasasyon. Kou de kasasyon pa egziste la, jodi a la. Jovenel Moïse te pouse des putschistes ki te nan kou de kasasyon, hein, Mécène, pa egzanp, li te pouse yo a la retrèt. Li te nome 3 lòt, hein, ke Sena a te voye nan yon lis. Se pa moun li te chwazi pèsonèlman. Tout nèg la, anmwe, o bagay. Men yo pa janm met nan tèt yo ke jistis la pa ka fonksyone san la kou de kasasyon. E jodi a ou wè yo tout nan zafè akò politik. Yo pa janm mansyone kesyon kou de kasasyon an nan akò politik yo. Omwen yo ta jwenn yon akò tou, piske nou pa nan konstitisyon, nou pa nan lalwa. Omwen yo ta jwenn yon akò tou, di, mesye, bon, piske nou poko konn kilè eleksyon pral fèt, e piske li son obligasyon ke li ye pou nou rann kou de kasasyon fonksyonèl, enben, an atandan ke eleksyon fèt, ann jwenn yon akò la, pou ke nou jwenn yon fason pou nou fè kou de kasasyon fonksyonèl. Sa pa enterese yo. Sa pa enterese yo. Èske nou konprann? Brèf, demen si Dye ve, Ariel Henry anonse ke li pral nome moun. Mwen lè m ap pale, se pa pou di w m ap defann moun, m ap eseye fè w konprann yon seri de reyalite. Konprann? André Michel, pa egzanp, ki te mande anraje, ki te kont tout enstalasyon de manm CSPJ yo pa Jovenel Moïse, jodi a, l ap fè lwanj Ariel Henry. Li fè w konprann ke jistis pa ka bloke, etsetera, etsetera. Èske w konprann? Se yon seri de moun k ap fè n pèdi tan, k ap fè peyi a pèdi tan, jis paske yo vle defann enterè pèsonèl yo. Brèf, bagay yo difisil. Aprezan, ann tande konsil jeneral peyi Dayiti a nan Santiago, an Repiblik Dominikèn, ki t ap pale, ki t ap bay eksplikasyon sou sa k rive avèk etidyan ayisyen yo yè nan Santiago, medam e mesye, kote etidyan yo pase move moman paske yo t al manifeste devan konsila a, te gen derapaj, lapolis dominikèn entèveni e yo matirize anpil ladan yo. Ann tande konsil jeneral Ayiti a nan Santiago, konsil James. Ann ale. Mèkredi 29 septanm 2021 an, Konsila Jeneral Dayiti Santiago te viv yon moman m ta ka di deplorab, trist, kote 2 etidyan ayisyen viktim d'un kote e de notre kote 2 polisye dominiken viktim. Mwen ap pran yon ti tan pou m eksplike tout moun kisa bagay la ye egzakteman. Genyen estati pou legal e patikilyèman pou etidye nan tout peyi. Estati sa yo rele estati etidyan. E genyen de Ayisyen ki rantre an Repiblik Dominikèn avèk de viza touris. Sètadi, selon migrasyon dominikèn nan, yo ta dwe fè 30 jou sou teritwa la, a pase de lè sa yo vin ilegal. E etidyan sa yo enskri nan de inivèsite pou de etid k ap dire ant 5 an e 7 an. E kòm yo pa gen estati etidyan, se a viza touris yo ye, yo otomatikman ilegal. E gouvènman dominiken an, migrasyon an patikilye, ap depòte chak tan yo jwenn yo sou wout yo. Poutèt sa, gon kantite etidyan ki manifeste, ki eksplike, ki eksprime dezawa yo a anbasad Dayiti an Repiblik Dominikèn e o Konsila Jeneral Dayiti a Santiago. E pou n te ka gade kòman n te ka pote yon solisyon, anbasadè a, Mesye Smith Augustin, akonpaye de mwen menm, James Jacques, Konsil Jeneral Dayiti a Santiago, nou te antame yon seri de diskisyon avèk gouvènman dominiken an, jiskaske nan mwad me a, nou te vin jwenn yon akò kote yo ta pral bay viza detidyan spesyo pou ke pou yo ka regilarize sitiyasyon timoun sa yo. Anbasad la bò kote pa l, ap resevwa paspò nan men etidyan ki diman enskri nan inivèsite, epi anbasad la li menm l ap chaje l pou l pote paspò sa yo nan konsila dominiken ann Ayiti a Pòtoprens. E ke Santiago li menm, l ap pran tout paspò yo, l ap pote nan konsila dominiken a Wanament e o Kap Ayisyen. Plizyè fwa, anbasad la pibliye de nòt kote li resevwa de paspò avèk de viza etidyan pou yon gwoup detidyan deja, e Konsila Jeneral Dayiti a Santiago fè menm bagay la. Men il se trouve ke etidyan yo, jan m di anpil ladan yo, pa konprann pwosesis la. Yo di ke gen lantè. M rankontre yo an gwoup, m di yo sa pa depann de nou. Lantè a depann de gouvènman dominiken. E malgre tou, anbasadè a, mwen menm an patikilye, mwen rele vis minis ozafè eksteryè la, mesye Jeantel, mwen diskite ansanm avèk li pou l ba nou benefis de lijans paske etidyan yo efektivman, ni anbasad la, ni konsila a konnen ke etidyan yo nan difikilte deja paske yo te iregilye, paske pa gen estati etidyan, men tou yo pa gen dokiman nan men yo, swa pou yo resevwa kòb de paran yo pou yo peye lekòl, pou yo peye kay, pou yo manje, pou yo fonksyone sòm tout. Pou youn nan fwa yo vini yo, m te fè yon komisyon miks kote m te pran de reprezantan etidyan melanje avèk responsab seksyon estidyantin nan konsila a, al rankontre avèk de reprezantan gouvènman dominiken an e avèk anbasadè Ayiti an Repiblik Dominikèn nan. E yo te wè tout bagay diskite devan yo. Kòm nou menm nan Konsila Jeneral Dayiti, nou vle fè bagay la nan transparans, maten an, yo te anonse manifestasyon depi yè, e yo te anonse ke yo t ap, dayè tout nòt yo sòti la, yo t ap yon ti jan vyolan, etsetera. Pou evite derapaj, mwen pase enstriksyon a lòt kòlèg mwen gen nan konsila a pou nou fèmen baryè prensipal la jisteman pou evite derapaj. Otomatikman yo kòmanse rasanble, mwen mande yon delegasyon de 5 etidyan vin rankontre ansanm avèk m nan biwo m, ce qui a été fait. Mwen rankontre avèk yo 5 etidyan, don prezidan komite a, e m eksplike yo pwosesis la ankò. Mwen di ke m ta renmen etidyan yo, yo fè menm bagay nou te fè premyè fwa a, n ap fè yon komisyon miks. Nan komisyon miks sa, ap genyen 2 ou 3 reprezantan etidyan, ap gen 2 reprezantan konsila a pou tout rès pwosesis la. Sètadi lè pou n al rankontre avèk gouvèneman, e gouvènman dominiken, lè pou nou gen pou nou pote paspò ale, paske nou, nou sèvon dentèmedyè antre les étudiants et les consulats dominicains en Haïti. Sètadi nou resevwa paspò yo nan men etidyan yo, nou bay yo nan konsila yo, e lè yo pare nou al chache yo, tout lojistik yo, tout lojistik pou sa depann de nou. Lè nou voye 200 paspò, konsila a voye 50 pou nou, nou pa di ki 50 pou l voye pou nou. Yo sèlman enfòme nou gen 50 ki pare, nou voye pran. E m ta renmen yo viv sa pou kont yo. Lè yo vini kote m nan m diskite de sa ansanm avèk yo, yo refize kategorikman a pwopozisyon pou yo fè pati de komisyon miks sa a ki t ap fasilite echanj yo plis, plis transparans e ede nou avanse nan pwosesis la jiskaske nou fini avè l. Paske daprè dènyè diskisyon te gen avèk reprezantan gouvèneman dominiken yo, yo te di se yon pwosesis k ap dire jisko mwa de novanm. E sa k si se ke selon akò a tout moun ki gen lis, ki nan lis la, tout moun ki bay paspò yo, tout moun yo ap jwenn viza. Se antant sa nou gen avèk gouvènman dominiken yo. Donk, lè nou fin diskite yo refize, mwen panse yo pral bay mesaj la bay lòt timoun yo pou yon lòt dyalòg. Malerezman, yo pa vini nan dyalòg la e yo prefere kontinye ap manifeste deyò a, se ke yo gen dwa. Men kesyon viza a, m ta renmen tout moun konn sa. E m kwè tout moun konn sa. Viza nan yon seri de peyi se yon bagay de koutwazi. Mentnan sou kisa, sou ensidan malere, regretab, ke mwen menm patikilyèman, men avèk tout lekip di konsila, e m sur j'ai l'appui et le même avis de l'ambassade d'Haïti en République Dominicaine, nou deplore sa k pase a, nou regrè sa k pase a. Men se de enpridans, se de mank de konpreyansyon. Si nou fin diskite, mwen bay de posibilite pou nou viv pwosesis la ansanm avèk mwen pou nou ka gade kòman bagay yo, piske nou tout la bezwen timoun yo gen viza etidyan pou yo kontinye etidye nòmalman, legalman, bò isi a, m pa wè poukisa yo oblije kontinye ap frape baryè la, ap pouse avèk fòs, avèk wòch. Batiman nou yo ki loje anbasad e konsila nou yo, sekirite yo depann de gouvènman kote nou ye a. Donk, sekirite nou depann de gouvènman dominiken. Gen anpil moun k ap di ke mwen rele lapolis. M pa gen pou m rele lapolis. Anbasadè a pa gen pou l rele lapolis. Konvansyon de Vyèn nan regle pwoblèm sa a deja. Donk, lè etidyan yo rasanble devan an, y ap fè bri, y ap frape, y ap pouse, polisye yo vini otomatikman. E mwen gen de videyo. M ap atache avèk nòt sa a pou nou wè kote etidyan yo ap pouse polisye yo pou yo rantre, polisye yo ap eseye kenbe yo, kontni yo, jiskaske malerezman, mes compatriotes, gen yon polisye tèt li kase. Se apati de se moman gen de derapaj. Mesye Abinader, prezidan de la Repiblik Dominikèn, li ap pase nan zòn nan paske li Santiago, li gen yon pwojè li pral lanse. E depi yè, Nòt sòti nan tout medya dominiken yo ke prezidan ap Santiago gen de mezi de sekirite y ap pran pou li. E yo pa dakò foul reyini okenn kote prezidan pral pase. E yo mande pou yo ale yo bay gaz lakrimojèn. Yo riposte swa avèk voye dlo, swa voye wòch, je ne sais pas paske mwen menm mwen pa t wè l. M wè videyo menm jan anpil moun wè yo. Malerezman, ensidan yo pase konsa. Malgre tou, nou fè travay nou e n ap kontinye fè travay nou. Nou delege avoka nou, nou delege responsab sekirite konsila a, nou delege responsab seksyon etidyantin nan ki al akonpanye etidyan sa yo ki pa egz kounye a la ki nan gadavi, gen ladan yo alò ki nan gadavi, gen ladan yo ki t al lopital, nou pran tout dispozisyon, nou al wè yo, akonpanye yo pou yo jwenn swen yo merite, nou gen avoka nou ki deja pare pou al akonpanye etidyan yo pou nou jwenn liberasyon yo. Pou m fini, Mwen menm mwen deplase avèk tout ekip konsila n al rankontre Ayisyen k nan difikilte. Ayisyen k poko janm, depi 40, 50, 60 an, ki potko janm gen ak de nesans ke nou bay yo. Paske pou yo deja lanse pwosesis de regilarizasyon yo, fòk yo gen papye sa yo, fòk yo gen ak de nesans, fòk yo gen paspò e kat idantifikasyon nasyonal la, fòk yo genyen. Mwen pote sèvis la bay moun yo nan de kote trè rekile. E nou fè l paske nou vle vrèman Ayisyen yo gon lòt imaj. Nou menm tou nou gen responsabilite. Tout bagay yo pa prezidan, tout bagay pa premye minis, tout bagay pa minis, tout bagay pa diplomat, tout bagay yo konsène nou menm dan lansanb la Ayisyen. Mwen la, m pa ap travay pou etidyan sèlman. M la m responsab tout la kominote kòm diplomat, kòm konsil jeneral, m responsab la kominote ayisyèn a Santiago, Repiblik Dominikèn, oubyen dan la rejyon Cibao. Mèsi, m swete tout Ayisyen parèy mwen yo pran konsyans e n gade kòman n ka gen yon pi bon imaj. Mèsi. Medam e mesye, nou t ap tande konsil la ki t ap pale. Mwen m twouve ke fòk nou tande tou de pati yo pou nou konprann yon seri de bagay. E jan ke m te di l maten an nan entèvyou ke m t ap fè avèk etidyan, Nou se Ayisyen, lakay nou se dezòd, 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 dezòd. Nou pa oblije kote n pase, nou pase avèk dezòd la dèyè nou. Konprann? Transpòte briganday ke n abitye ap fè nan peyi Dayiti, nou transpòte l aletranje. Se pa paske w annafè avèk konsila Ayiti nan Santiago pou w panse kòmsi se Ayiti w ye. Ok? Ok? Nou gen de revandikasyon, nou konprann sa, men fè manifestasyon, ap sakaje pòtal e espas la, bagay sa yo, kèt, li yon ti jan dwòl. Nou gon fason ke nou revandike dwa nou. Konprann? Nou pa oblije fè l bagay la konsa. Ok, se vrè ke nou di nou pa t vyolan, bagay sa yo, men m pa konnen, men l montre de videyo siveyans la ki montre ke n ap tante antre nan espas la, konprann, e pa efraksyon. Non. Son konsila l ye. Konprann, son misyon diplomatik ke l ye. E lè l lòt bò a la, otorite dominikèn yo gen obligasyon, jisteman, pou yo pwoteje l. Hein? Se vre m konprann ke konsila a, li la pou l ba n sèvis. Men yon fason ke bagay la, sitou kesyon viza, se pa yon kesyon ki depann de yo dirèkteman. Petèt yo mal negosye bagay la. Yo mal negosye bagay la, donk gen de zefò ke nèg yo sipoze fè o nivo de la diplomasi pou ke yo rezoud pwoblèm sa a une fwa pou tout. Men jan n ap bagay an, fòk nou pran san nou. Se vre ke nou gen des accusations graves ke nou fè kont mesye yo la nan konsila, kòmkwa yo ta nan trafike viza. Èske se vre, èske se pa vre, m pa konnen. Nan emisyon sa, m te sipoze pale avèk konsil la, men nenpòt lè m ap rive konfime sa avèk li, oubyen m ap poze l kesyon pou m konnen de quoi il en est. Men, d'une manière globale, nou pa oblije ap atake yon espas ki, antouka, loje yon misyon diplomatik. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas. Je vous aime. N ap ale nan yon lòt videyo, mesdames et messieurs.